Yon lòt dife eklate nan peyi Etazini. Bagay la pi grav kounye a la, medam mesye, nan peyi Etazini. Pandan California li menm li kontinye ap boule jiska mentnan ponpye yo pa kapab etèn dife a, yon lòt eta nan peyi Etazini, dife eklate pi rèd toujou. Nan Hollywood, dife eklate, bagay la pi grav toujou paske menm ponpye, machin ponpye yo, yo pa ka fè anyen, se avyon yo oblije ap itilize pou yo wè kòman yo te kapab etèn dife a. Ebyen medam mesye, kantite moun ki gentan kite lakay yo, ki abandone kay yo ansanm avèk dife sa yo ki pwonmennen ap eklate nan peyi Etazini nan 2025 lan la a, kantite a ogmante. Yo fè konnen se ta 200 mil moun ki gentan kite lakay yo pa rapò ak dife k ap eklate nan peyi Etazini. Bagay yo grav wi mezanmi sa k ap pase nan peyi Etazini nan moman yo la a. Pandan California li menm, li anba dife pi rèd jiska mentnan yo poko etèn dife yo. Pou Hollywood li menm la a, li antre nan panik de chòk kote dife li menm anraje toujou. Ebyen medam mesye, kòm Donald Trump, misye potko menm enstale, li te gentan ap menase anpil peyi, ki ta vle di ke Etazini te twò bon, Etazini pat gen pwoblèm, Donald Trump potko menm enstale, l ap menase anpil lòt ti peyi, ebyen lanati Bondye, yo di ebyen Donald Trump, kenbe ti sa a nan men w, wa gen travay pou fè lakay ou. Si se travay Donald Trump pat gen pou l te fè, ki fè l te pwonmennen ap mete anpil peyi sou lis pou atake pou 2025 lan la, ebyen, lanati avèk Bondye bay Donald Trump yon ti bagay pou l fè lakay li, yon ti travay pou l fè lakay li, pou l manyè kite plizyè peyi ke l mete sou lis pou atake an repo. Ebyen, medam, mesye, se pa de dega k ap fèt nan peyi Etazini la a non. Se pa de dega k ap fèt nan peyi Etazini la a non. Mwen menm m ap gade plizyè kote dife eklate. Bagay terib nèt wi. Antouka mezanmi, Prezidan Donald Trump, misye gen travay pou l fè an 2025 lan la a nan peyi Etazini. E fòk mwen di non, menm Lafrans nan wout la pou vin pote sipò bay peyi Etazini. Paske dife sa yo ki eklate a, machin ponpye pa ka fè anyen prèske, se avyon, elikoptè y ap itilize pou yo wè kòman yo te kapab etèn dife sa ki kòmanse ap mete panik nan lavi ameriken yo.